m wè l al pote. Sa Kati di, e pa Kati ap fè manti sou nou. M sezi wi. Ebyen fò m jwenn ak Kati wi. Non fò n jwenn avèk, non m te jwenn ansanm avè l talè a deja wi. E depi m jwenn ansanm avè l, m ap kase met nan bouch. M sezi pou Kati. Epi tou je l byen chèch, li tèlman rizèz. Li fin di pa. Rizèz. M sezi. Wi konsa wi, e Kati al di Anchi kareman wi, sou mwen ankò wi. M ap vini ak Kati, m ap kase met Kati. On kouto de bò li ye. Li vini, lè m te fin vini, oh pitit kijan w wè l, ou wè l bon, ou wè. Kounya si m ta pale ba li la, se mwen k t ap tonbe nan cho pi rèd. Ou pa wè sa? M sezi wi. Ebyen, pitit, se sa m te, se, kòm m te tou rankontre l ansanm avè w, se lakay m ta prale, m jwenn ou la, kounya m tou di w sa. Mwen rete baz, m ap vin ak Kati pou kase l met nan men Kati, paske Kati pa ka fè manti sou mwen konsa. M sezi wi, Midou, men ok, a la pwochèn. Dakò. Ok. Ey Kati, kisa m tande w di sou Liline? Sa m di sou Liline? Se pou al bay Anchi tripotay sou Liline. Wi, m bay tripotay sou li menm wi. Pako, fè m konprann ou. Ou pa konprann mwen. Oh. Dat ki renmen se lan lè. Ou an pwòp ou menm. Li pase w? Apre ou. Ou di konsa, lè Lina ap pale telefòn, se alo cheri. M pa konprann, fè m konprann. Sa m te di menm, mwen sa t genyen, li pa renmen l. Oh. Li pa bon pou ou non. L ap bon pou ou menm. Franchman, li pa bon pou ou. L ap bon pou ou. Kisa w pa fè tankou m? Gade mwen m pa janm mele nan afè moun, ou menm menm woy. M pa konprann. Ou menm wi. Hey, hey, Midou pa pale, Midou pa pale, pa pale. Ba di jan w ye a m pa konsa men jan w wè mwen pwòp lè pawòl moun nan, cheri a m pa konsa. Wa fè moun ri w. Oh. Oh, ah. Chanje manzè m, chanje karaktè w. Chanje. Chanje karaktè w. Apre w. Oh. Konbyen pase m nan pase m nan. Anben tou m pa zanmi w tou man. M te zanmi w tou? Sa k pase la menm? Ah m poze wi. Ah, m wè nou mal wi. Ah ou konn. E lè m fin jwenn ti djòb la, m pa mache. Ou ap touche gwo lajan la menm? Ah m pa touche yon ti pay monnen konsa. Oh Lili, ah sa l fè la? Ah oh, oh pitit. A gen menm. Ou toujou bèl ou menm. Oh ki po a, wè lè sou kò a. M konn sa deja. Men esplike m non menm, ki djòb w ap fè la menm? Ah, m ap, e mwen k ap fè nan Mwen di, tout vye djòb sa yo ba ou la menm. A e pa djòb li ye non menm. Frè m pa ka, lari a pa bon, m pa ka jwenn djòb pou m fè. Epi m pran. Oblije pran. Epi tan m gon djòb m ba ou la wi menm. Ki djòb li ye? Anfòm sista, e ou menm? Anfòm. Ou toujou bèl ou menm. M pa bon ki po non, e ou menm? Ah, w ap rele sou kò a, ou konnen fò w rele sou kò a. Bon konn sa deja. E sa. Kounye a ou sot la. Ou konnen chak aprè midi m toujou sot nan kwen nan kou m soti wi. Ou pa la Kati? Non, moun sa pa zanmi m non. Paske Kati te fè yon trik paske mwen m pa zanmi moun sa. Kòm li te di konsa li p ap pale ansanm avè m, se li k ap chèche pou l zanmi nou, nou menm nou pa vle zanmi l, m pa pale ansanm avè Kati. Ah bon, nou pa pale? Non. Ah pitit, aprè lè m te fin di w bagay lan. Yè konsa, pandan m ap pase anlè an, m pase byen deside, m te di m bezwen l, fò m jwenn avè l. E vrèman vre, m jwenn avè l, li menm tou l te byen deside l pou l jwenn avè m tou. M konn sa. Apèn m ap pale, fi a gentan di, apèn m pral di m bezwen w, oh, li gentan reponn m bezwen w. Kounye a m di men mwen wi. L di konsa, oh, kisa w pral di Liline nan? M di kòman, kisa m di Liline nan? E pa sa w te di m? Oh wi. Epi tou je l chèch wi, li te mèt di bagay la l ap diskite ankò wi. M oblije mande l èske e pa sa l te di m, èske l pa t di m Liline renmen a Piken? Li di m wi, li te di m sa. M di enben poukisa w oblije vin poze m kesyon? Kounye a m di, poukisa moun zanmi moun? Li di kòman poukisa moun zanmi moun nan? M di non, ou menm ou zanmi moun pou gate sa, pou trèt moun e pou sa w zanmi moun. Se pa manti. Kounye a l di m, oh kòman sa, kòman sa, li pa gen zanmi li menm. Kounye a m di l, si l pa kite sa l ap regle a, l p ap bon pou li. Li pa ka zanmi, zanmi Men lòt jou m te kwaze ansanm avèk Kati, m te di l sa. M te di l sa, m te di konsa, ap pral fè moun pou mwen ba Anti. M te di l sa, m te fè l esplikasyon. Li di wi, e vre, ou renmen ansanm avèk Piken, kounye a w ap pran pòz ou pa renmen ansanm avèk Piken. Ou ba Piken nimewo telefòn li epi w ap pran pòz rizèz ou pa t ba li. Mwen di Kati, menm si m te renmen ansanm avèk Piken, sa pa regade w. M te di l sa. E lè m di Kati manti, tifi a pa renmen a Piken. Li di, oh, m di w l renmen avè l, w ap di m non. M di, ebyen ou k te fè yo renmen. Non, men m te kwaze ansanm avè Midou, m te di Midou sa. Kounye a Midou te di konsa, l ap vin kwaze ansanm. Bonswa, Kati. Bonswa. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, wi. Yon djòb bote si men, met lakay la pou mwen. Monchè, men m te gentan nan sa menm. Pa konn kijan m fè. Di w ap kite l menm, di w pral nan yon lòt travay, monchè. Kijan m ap di sa? M p ap janm ka di sa non. Ah monchè men ou pa gen pawòl menn. Non monchè. Ok, m konn kisa m pral fè. M ap fin tann mwen touche mwa m nan, etou m ap fè yo ban m lèt revokasyon. Ah, bon m ale monchè. Men pa gen Ok, n a wè. Kilè w ap rive sou mwen la? Ah, nan semèn nan n ap pale. Ah, ok. Men pa gen pwoblèm. Avè m jwenn ansanm avèk Kati, m tèlman kase met nan men Kati. Wi pitit, ban mwen. M di manmzèl konsa, m echanje l. M ap pale ansanm avè l e rele l ap rele sou mwen. Ou pa rele sou li tou? M konnen l ap koupe sou ou. M konnen l ap koupe sou ou. Kati sa gwosè l pran m nan kòl mwen, m t ap rele sou li tou. L vole sou mwen, m vole sou li tou cheri. M sezi pou li. M di Kati m echanje l. Li two griye pou ou, wi. Li toujou an zizi. Mwen m griye pou li. Kati di m konsa, oh m pa zanmi w. Oh, sa Kati di m sezi. Kisa w di li menm lè l di l pa zanmi m an? Kisa w di l? M te bezwen zanmi Kati tou? Se sa m konnen. Mwen pa gen okenn moun ki bezwen zanmi Kati non. Paske Kati twò tripòt. Li twò tripòt. E si l pa kite bay sa, l p ap bon pou li. Mwen di Kati, kisa w di Anchi sou li? Oh, sa w konnen m te di sou li? Epi tout li rizyèz. M sezi pou li. Li te mèt di l, l ap diskite, li pa t di l. Sa Men sa k pi fè mal nan bagay la, lè Kati vin jwenn avè m, li vin fè m esplikasyon yo, kisa m al di, kisa m al di Liline nan. Kounye a m di kisa m al di Liline. M di Liline ou di m konsa l renmen a Pikin. Kounye a di wi, enben sa m di w, m di poukisa w vin fè m esplikasyon ankò. Ou konn sa k pi fè m mal la? Kati di Anchi konsa lè mwen pale ansanm avè Pikin, se an cheri m pale ansanm avè l. M di l sa wi, m di l sa wi. Kati tèlman derespektan. M sezi pou Kati. M di Kati konsa, gade lòt timoun yo, ou wè yo, nou toujou ap mache ansanm. Alò wè pou nou twa leve ansanm, menm sèl nou menm ki toujou an koup, nou pa wè moun, menm chè pou ti gason. Wi, e pa manti vre non, epi tou li tou lèd toujou ap fè zuzu. Ann pale pawòl serye, ann pale pawòl serye. Ann pale de sa. Kati gen mennaj? Si Kati gen mennaj? Si l gen mennaj. Paske si l wè Kati ap mennen yo, se kòmsi e stil moun ki nan mennaj. Non, si Kati pa t nan mennaj, m pa panse li t ap anlè konsa epi pou yon pawòl tonbe l toujou prezan epi l toujou ap pale de ti gason konsa. Konsa Kati ye menm. Ah non, Toujou an branm. Nou, li nan mennaj nou pa konnen. Sa ka rive men m pa konnen. Si ke pandan ke Liline t ap esplike m bagay la Kati t ap mande Liline si nèg la bay nimewo, sa vle di ke l nan mennaj? Wi. Oh, ki jan ou fè konn tout bagay sa yo? Non, enposib. Fè kòmsi mwen. Mesye, gade pou mwen m fè misye kite travay sa mesye. Misye genlè ap kite travay la wi. Oh. Misye di l ap jere sa. Fè misye jere sa. Ba l met pawòl nan tèt misye. Fò misye koute l non menn. Si Kati pa t gen mennaj li t ap cho konsa. Enposib. Kati nan mennaj, men li gen dwa pa vle di m sa. E lè Piken t ap pale sou menm nan, lè m vin di l sa, li gentan di m sa, oh pitit kijan w wè l li bo? Ou bèl nimewo telefòn ou. Li, nan men li byen konn Piken, menm kote bagay la. E lè m di Kati konsa, mwen, ti patnè a fèk rankontre m sou plas lan la, m ap vini rele l, e li di, e non Piken, ki fè e Piken li chwazi dirèk. Li. M ap travay, mouche ap travay. Pa gon kenn travay m pral ba nèg la non. M bezwen. Li pa wè kijan pou l rive sou Piken. Li gen dwa rive ansanm avèk pawòl sa. Ban m di w yon bagay. Pandan Lina ap pale ansanm avè Piken konsa, konsa tou l vin antre nan kò l vin ansanm avè Piken. E sa n fè lè l fè sa? Non, lè l fè sa, kounye a Piken di konsa, oh, cheri, jan m wè sa ja epi tou moun sa ki zanmi w. Kounye a mwen di konsa, se pa mwen k vle zanmi l, se depi n piti nou leve ansanm. Menm jan avè m. Pase m pa ka nan lari a pou kò m, m bezwen zanmi m mache avè m. Ebyen ok. Enposib, Kati nan mennaj, li pa vle di nou, sof ke pou n pa fè moun pou li. Men Kati nan mennaj. Non, m pa fè moun pou li non. Oh, e sa l pè, men Kati nan mennaj. Li nan mennaj. Non, li ladan l. Men l gen dwa pa vle di nou. Li gen dwa pa vle di nou sa. Ebyen ok, m tande nou di Kati di li p ap zanmi ansanm avè nou, nou menm tou nou di n p ap bezwen pou zanmi. Nou te zanmi, e pa paske ti kont lan vin fèt la pou di nou p ap zanmi ankò. An m di nou yon ti bagay. Ou konn sa n ap fè? M bezwen Midou, ou menm, Kati, pou n pale. E fò Pikin la tou, pou n pale ti bagay la, pou. pou n byen depoze ti pawòl yo sou Pikenn. E ni tou, kote rezon an ye pou n mete l, kote k pa gen rezon pou n mete l. Pou n fini ak tout bagay. Kwaze avèk John P la, li di m pral gon travay. E m pa ka kouri kite travay la konsa. Sak pote siman ta byen bon wi. Nan yon jou la m ta pote 100 sak siman. Ta fon bon ti kòb m antre l. M ap gade men m pa ka kouri kite travay la konsa non. Travay la pa peye. Chak ti kòb mwen touche, ti kòb la yo pase. M ap rete gade mwen, men m poko ap kite travay la non. Men m ap ret tann mwen. Men si m al nan travay la, travay pou John P a, l ap bon pou mwen. M ap antre kòb mwen vle a. Men, m poko ap kite travay la. Si m kite travay la, l p ap bon pou mwen. Ok, m p ap nan pil pale anpil. Si ou wè Kati avè m, Midou, di Kati Anchi ap mande pou li. Liline, si w jwenn Kati avè m, menm si l pa byen avè w, di Anchi ap mande pou li, ok? M byen prese la, m pral nan ti randevou mwen. N ap ale, epi pa gen cho non. Ebyen, ok. Rete sou kò, pitit. Mesye, chita la, fè yon bagay pa ka sòti, yon bagay kote pou fè. Ooh, ban mwen de Lili. Gen nimewo li? Ki Lili la, men. Ki Lili? Alo? Alo? Si ou ta renmen ede m avanse, yon sèl fason wap kapab fè sa pou pi fasil. Jis abòne a chanèl la epi konsa wap ede m avanse.